Ba yo ba w tèt fè mal. Manman m wè yon timoun piti. E kote w prale aswè a la? Kat timoun? Kote yo? Tèt ou fè w senk. Kote mari w? Li nan lari? Li pa ret Bèlè menm kote avè w? E li menm, li Bèlè pou kounya oubyen? Ok, kote w pral dòmi aswè a la menm? W ap retounen Bèlè oubyen w ap. Ki laj timoun sa ki avè w la? Non, sa k avè w la la. 9 mwa? Ok. Ok. Èske se depi maten gen tire Bèlè oubyen? Non, bagay la kòmanse bò 5 è. Mwen pa rive idantifye moun k ap tire yo non. Nou pa wè, nou pa ka wè, paske kote bal ap tire a, se a nou oubyen kay nou akoupi, nou pa ka tande, 10 è 8 è, pa gen kraze nan lari a. Nou veye, nou veye, nou veye, nou kouri paske nou konn dòmi a, nou pase lapoli, nou pa konn dòmi, jodi a se la nou menm gen foul nan lari a. Bon, ou pa gen, m kapab di moun ki viktim pa bal o nivo de Bèlè? Pa konnen, paske nou toujou nan lari, ni Bèlè, ni Bèlè nan lari, pa konnen nou se Ok, men si w ap mande yon bagay avèk Leta ayisyen, kisa w t ap mande la menm? Si w ap mande yon bagay, kisa l t ap ye? Kote pou dòmi aswè a la ak kat timoun yo, e sa w bezwen? Hey, hey, kote li make? Aktyèlman la y ap lage moun nan dife. Moun k ap soti anndan kay yo rache yo lage nan dife. Ri Timas, ant riyèl Maryela e ri Timas. Wi nan ri Timas, ant riyèl Maryela. Kounye a la, tout sa e deyò nou ye la. Nou menm jèn gason nan zòn nan Ti Rezèv la, nou mande pou prezidan Jovenel pou l vin di yon bagay avè nou la. Ti rès Channmas la epi pou y al sekirize e rès kay yo ki anba a pou vòlè yo pa kase kay yo. Paske nou kouri. O! Yo lage moun nan dife, m di w timoun kòm granmoun mouri. Ou pa ka kontwole? M pa ka kontwole bagay sa, se yon masak li ye. M pa ka kontwole, se demen maten pou y al fè yon. Aktyèlman la pou yo moute. Paske ou wè si yo pa moute la y ap kase zòn nan, y ap pran tout bagay nou gen nan zòn nan. Y ap pran frizè nou, y ap pran ti kòb nou kouri kite, y ap pran menm rad nou genyen. Bon, pa rive idantifye moun sa yo? Nou pa ka idantifye yo, sa nou konnen nèg vin ak kagoul, vin fè masak sou nou, sa nou ka idantifye. Men lage nou lage nou pa gen anyen nan men nou non. Se sèl sa m te ka di brèf. Men depi a kilè gen tire sa o nivo de Bèlè? Li kòmanse a 4 è edmi, 5 è. Depi lè sa nou tout ap pran bal nan zòn nan. Men Bèlè pa t gen kont avèk okenn moun? Bon nou pa t gen kont a moun, nou toujou nan limit nou. Nou pa janm nan kont a moun non nou menm. Ou janm tande Bèlè konn nan kont a moun? Premye fwa wi Bèlè pèp Bèlè deyò. Wi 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 wi. Ou konn tande pèp Bèlè konn nan kont a moun? Men moun sa yo nou wè ki nan lari a la e. Se yon seri de moun kagoule nou pa ka gen kontwòl yo. Non, pou abitan nou wè ki a ti bebe, popilasyon Bèlè ak la. Popilasyon Bèlè a. Popilasyon Bèlè ak la. Nou tout la. Nou tout plas Desalin. M sot nan vant bagay la, ri Timas m soti mwen menm. E la m soti. M gentan chape poul mwen. M pa ka gentan wè anyen. M gentan sove anba bal. Men si w te rete, ou te ka pi grav oubyen ou te ka. Bon, m te ka mouri. Gen dwa se sou bourèt yo t ap pote m kòm imaj yo t ap gade talè a la. Ok. Men gen anpil moun yo pote sou bouret la. Wi mwen m ta swete pou gouvènman an al bay yon bakòp anlè a pou yo pa fin kraze rès zòn pou yo pa vòlè bagay ki anndan zòn nan. Men talè a m te fout kout pye m wè te gen yon bakòp polis o nivo de. Ah men yo genlè te rive. Paske nou t ap mande konkou yo genlè rive pandan nou te di pandan nou t ap mande konkou a. Paske ou konnen m poko fè ankenn kout pye m pa ka konnen. Paske nou ta renmen yo sekirize zòn nan pou nou ti rès sa k rete a pou yo pa al vòlè yo. Men konprann kòman ou konprann sa k ap pase o nivo de Bèlè la? Bon m pa ka fin konprann twò byen, m di w sa deja. Ou konprann? Paske se yon bagay sanzatann nou pran. Se travay gouvènman li ye. Rezon an, rezon an Jovenel. Wap pran vizaj ou? Non. E nap di ke. Rezon an, Jovenel Moïse te gentan di gen yon seri de moun, se akote pou l mete yo pou l dirije peyi a. Tout moun gentan wè l. Gon pòsyon moun li pral touye, tout moun wè l, tout moun konprann bagay la. Konprann? Gon pòsyon moun li pral elimine yo, jan l fè la, Babekyou vin elimine pèp Bèlè a. Èske ou idantifye misye, ou arive idantifye l? Wi, li la, li la. Epi depi l ap parèt yon kote tou, li toujou gen 2 blende ki vin fè wout, ki vin fè antèn pou li, li la. Te gen blende ki te Bèlè pou jounen an la? M pa di nan Bèlè, avan yo parèt nan tèt ri Timas e zòn kote yo di yo pran aktyèlman la. Yo di w Maya, mwen m ap swiv, y a zam yon lè yo di yo fini a Maya kounya sou Bèlè y ap mache. M ap tann yo. Men èske Bèlè gen, m ka di nèg ak zam ki fè yo atake Bèlè? Ki bò sa? Nèg yo se travay prezidan yo y ap fè, fè tout katye redwi m kapab di w tankou esklav epi pou yo ka fè sa yo vle a peyi a. Men pil moun sa yo m wè la, m wè gen nenpòt 3 dam la ki avèk ti bebe blanch, èske yo se fanmi w oubyen yo zanmi w Monchè, monchè etanke ayisyen yo se fanmi m, yo se zanmi m, yo se manman m. Men lè n ap di etanke èt imen chak moun apatyen a yon fanmi. Men si tout bon vre ou se yon patriyòt, Ou gen yon san k ap koule lan venn ou. Jan w wè w ye kòm jounalis la, gen jounalis sa pa enterese yo. Men depi w wè w la, se paske w se yon patriyòt. E menm jan le san patriyotis ap koule nan venn mwen, ke m di depi Bèlè angaje, mwen angaje tou. E menm lè m ta sot lòt kote, depi se pèp ayisyen k angaje, mwen m angaje m tou. Ou konprann? Ok, men èske w pa ka konte konbyen kadav ki genyen pandan jounen an la, frè m, frè m, M ka ba w youn la. M ka ba w youn la. Mwen wè ak zye m. Ou te fè foto l? M fè videyo a menm. Ok, èske ou kapab pase l devan? Men. Vini. Èske moun yo kapab wè l byen? Tounen. Vini, sa se yon moun yo pote nan bourèt, ok. E sou jèn gason ou rekonèt li? Jèn gason. Non, m pa rekonèt li men zòn moun Bèlè. Ok, moun Bèlè. Ok, ki bò l pran bal la? Èske se. Monchè, bò kòt li la, nèg yo elimine sa. Men èske l mouri? Ou pa konn si l mouri? Bon, nou pa konn si l mouri a si l viv, men yo gentan kouri lopital. Lopital avè l? Èske se sèl li ki ta pran bal? Plizyè lòt moun. M wè gen yon lòt fanm ki pran nenpòt 2 nan bò dèyè l. Gen yon granmoun, bout anba l koupe, y ap kouri desann avèk li pou al. On granmoun? On granmoun. Men pa gen timoun ki viktim? Non, m pa wè timoun. M pa konnen men m pa wè timoun. Men sa yo ye, mwen wè yo menm. Men kisa w ap mande avèk enstans konsène yo? Enstans konsène, si gen leta. Sispann fè masisi. Si gen leta, m panse ke leta ta dwe bay sa enpòtans, rezon an, si gen leta, leta dwe voye dè zantite al pwoteje moun Bèlè paske moun Bèlè pa nan gè a pèsonn. Sispann fè masisi, ede pèp la. E nou k mete w la, kote w ye a. Nou k mete w la. Non, misye yon masisi li ye. Nèg yo bay Jovenel sa. Misye wè di, wè se e nan latrin li manje. Kalanbè sal la, ni li menm ni madanm li, 2 santi. 2 santi kaka. Gyèt manman. Ou pa gen fanmi w o nivo de Bèlè? Ou pa gen fanmi w Bèlè? Ah, m chaje zanmi, m chaje fanmi m Bèlè. Gen m pa menm wè la, m pou kò m bò lari a la. Men kote w pral dòmi pou kounya la? Ah, sou chanmas la m ye, m tou la wi. Men m wè gen dife ki nan ri Ti Mas la. Wi, ah, gen lekòl ki boule. Gen kay ki boule. Lekòl ki boule? Wi, gen lekòl ki boule, gen kay ki boule. M wè moun yo pa pakèt, pa pil, yo ap kite zòn nan, nou wè yo ap avèk rad nan men tou. Yo ap demenaje. Èske se akoz twòp katouch ki ap tire oubyen lè yo lakay yo, yo kache anba kabann, yo pa alabri? Ah bon ou konnen, bandi leta yo pran, yo pran, yo vle pran Bèlè. Ya di m kote pou m dòmi, ya di m kisa m fè. M wè sa yo dèyè fè. Ret la fè masisi nan chanm la, epi ou tande oh yo se prezidan yo se sesi. Gyèt manman yo, masisi sal yo. Ok, ou se yon moun ki viktim Bèlè, kay ou boule? Nan ri Tibas, kay mwen pa boule non, nèg yo te antre sou mwen, yo ka gen yo kat ka antre sa dèyè a kagoule. Lè lòt la di konsa, poukisa w kagoule a, li di gon rezon pou sa. Pandan 2 timoun mwen ap sòti, sa k kagoule a kenbe l. Lòt la di o timoun yo ap sòti m pa kite yo sòti. Sèlman sa m te gentan pran se yon paspò m te genyen ki gon viza 6 jou li genyen m mete sèl li m sove. Pòt mwen tou ouvè m tou kite yo anndan lakou a m pa konn sa ap regle. Men e timoun yo, kote timoun yo? Timoun yo mete bò lopital jeneral. Ok, konbyen timoun ou genyen? 2. Ok, yo pa gentan fè yo anyen non? Yo pa gentan, paske sa 2 a te kenbe timoun yo ap kenbe l sa yo fè. Ok, wi ti mas. Men wè gen lafimen ki ap monte, èske se kay oubyen se. Dife, gen yon dam ki te di m, yo met dife nan kay yo pran moun y ap rache voye nan dife. Men m pa viv li. Men w pa wè sa, ok. M pa gentan viv li. Ok, si w gon mesaj w ap voye bay leta ayisyen, ki mesaj li t ap ye? Pa gen mesaj m ta ka voye bay leta ayisyen paske menm bandi leta ayisyen dèyè yo menm ankò k ap regle bagay yo, bagay politik li ye. pa gen anyen m ka di Leta ayisyen. Ok, mèsi. E nou remake m pa jwenn lapolis nan lari a. Politik. Kot polisye yo? Tou pre palè konsèp kraze w kote pou pa ka gen bèl gen konbyen kò nan lapolis youn pa ka koute. Men nou pa t rele lapolis? Nou pa rele lapolis. E tande yo pa tande, konnen yo pa konnen. Nou pa yon bakòp lapolis sou Channmas la. Yo konnen yo konnen. Malgre yo tou pre nou an la. Ponpye tou pre nou an la. Pa yon bakòp lapolis nan lari a. Men menm wè nou la, èske n ap pote solidarite avèk timoun, avèk medam sa yo mwen ki avèk ti bebe blanch sa yo? Yo pran non? Yo pran kèlke non? Ok. Ok. Vwala, zanmi entènot Tele Pam yo, se pou sa sa ye, anpil moun ki ap kite Bèlè nan moman n ap pale la, ki ap retwouve yo la, ki ap pran refij yo sou Channmas nan la, tou pre DDO, ki ap pran refij yo la sou plas lan, Channmas, avèk ti bebe blanch yo nan men yo, pil timoun nan men yo la, yo oblije kouri kite Bèlè paske m kapab di anpil tire, anpil katouch o nivo de Bèlè nan moman n ap pale la. Vwala, ou kapab konstate la anpil timoun piti sou Channmas nan la, avèk rad nan men, avèk paran yo la. Yo kanpe, e yo ka gon destinasyon final, paske gen pa gen kote pou yo ale, yo oblije rete sou Channmas la nan moman n ap pale la. Ki radyo sa? Ou lage imaj la.